M ap remèsye kouzin mwen Louise, m ap remèsye kouzen m Jean Faustin ki te la pou mwen lè ke m t ap goumen ansanm avèk Wendy nan nwit, yo te kanpe avè m lè m pa t ka jere tout bagay pou kont mwen. Yo te rete avè m lè Wendy ajite, se mwen menm, se yo ki te la avè m. M ap remèsye w pou sa, pou nay ke w te bat avè m. E live sa, m pa fè l pou mwen klarifye anyen, paske m pa nan tribinal. M konnen gon sèl kote nou pral jije, se nan syèl la. M pa pral jije devan lèzòm. Mwen pa pran nan pwovokasyon. Pa enkyete nou pou sa. M jis fè live sa spesyalman pou manman m. Manman m sa ki chè a mwen menm, manman m sa ki te kanpe avè m nan moman sa, nan sitiyasyon sa, ki pa t janm lage m. Minwi, 1 è, 2 zè, 3 zè di maten, ki te toujou kanpe avè m. Nou ka rann nou kont ke nou te toujou konn ap pale yon pakèt bagay e lè bagay la te frèch, lè Wendy te sòti mizik li, lè m t ap soufri anpil, se nan moman sa m te ka di bon m deklannche, m pa ka kenbe ankò, m ap lage prèv, m ap lage videyo, m pral live, m pa moun, m pa jan de fanm konsa. Manman m gon bagay li aprann mwen, se pou sa m fè live sa jodi a. Fòk ou fòt. M pa nenpòt ki fanm. M pa nenpòt ki fanm. N ap gade m la, m pa nenpòt ki fanm. So, m pa t chwazi live nan epòk sa. Se pa kounya ke m ta pral pran nan pwovokasyon pou m ta vin ba nou eksplikasyon, oubyen m ta vin nan tribinal. Men non, retire sa nan tèt nou. Mwen live la pou m mete les points sur les i. E m pa vin pèdi tan, m pa gen twòp tan. Lè sa a se lè dòmi l ye, m pa gen twòp tan pou m pèdi. Dayè, live sa, se Wendy ki ta sipoze fè l. Se pa mwen. So m pa pral di twòp bagay, paske gen anpil bagay se Wendy ki gen pou l di yo. M pa pral di twòp bagay. M pa pral di twòp. M pa pral di twòp. E jan m di nou an, manman m te ede m anpil. Nou konnen ke manman m still an dèy. E li frajil nan moman. Li monte, li toujou ap sipòte m, ap gade tout sa y ap di de mwen. Se sa k fè ke bagay sa yo rive jwenn li. Li wè ke moun ap di li se manman lougawou. E talè wi. Non. E pa manman lougawou non. E manbo. Manman m se manbo. Manman m se manbo. Hey! Manman m se manbo. So bagay sa yo li deranje l. Menm lè se yon fanm ki fòt li ye, li pa renmen montre pitit li ke li fèb, ke li pa ka jere kèk bagay, men m ka wè sa nan zye li. Mwen konnen manman m ase. Ok, lè yo di manman m se manbo, sa vin fè m mal, sa vin fè l mal tou, li wè ke li te la avè m, l ap di mwen menm ki manbo a, mwen menm, mwen menm ki manbo. So, tout sa m te fè, m te la pou Wendy, bagay konsa, se mwen menm ki manbo. Nou konnen ke se mwen menm ki yon figi piblik, mwen se premye atis nan fanmi m. Pa t gen atis nan fanmi m. M pa pran sa kot on tonton, m pa pran sa kot on matant, m pa pran sa kot manman, m pa pran sa kot papa. So, se mwen menm ki premye atis nan fanmi m. So, moun yo pa konn jan de bagay konsa. Sa vle di, manman m pa konn bagay moun ap antre nan vi prive moun. Manman m pa konn jan de bagay konsa. Li pa konnen yo. Li jis wè m ap evolye. Lè l ale sou YouTube, li toujou konn deplase al nan kèk spektak mwen, al sipòte m. Men manman m pa konnen jan de bagay konsa. Li konnen vi prive rete vi prive. Lè m ap gade nan zye l, m wè l ap monte sou YouTube, li wè tout sa y ap di, e y ap voye sou WhatsApp ba li, voice note, kote moun ap di l ke li se manman demon, yo menm di se matant, se se lòt bò. whatever. Sa yo deranje l. Sa yo deranje l. E mwen menm, mwen plis fè live sa pou li. M pa vin fè l pou nou, bann enpav, bann sanzave ki pa gen anyen pou fè. Dayè wè nèg. N ap tande m? Wè nèg ki fè videyo, ki di manman m se manbo a ki ap travay avèk chèf bandi, ki bay chèf bandi. Wè si m ta jwenn nèg sa, cheri, m ap pale avè w. Wè si m ta jwenn nèg sa, m ta pran yon kòd, mare grenn li. M ba l yon premye ne, m ba l yon dezyèm ne, m ba l yon twazyèm ne pou m make sure ke li sere ase. E m ta pandje l tèt anba. Lè m fin pandje l tèt anba, kòd sa m fin mare l avè l la, m ta pase l nan yon plafon. M t ap pran pwent kòd la, m t ap rale l pou m pandje l. So, nou ka konprann sansasyon an. Nou ka konprann, m t ap rale l konsa. M t ap rale l konsa. Paske manman moun pa jwe a sa. Moun pa jwe a sa. Paske mwen menm mwen resevwa yon edikasyon ki pa sanble avèk lòt. M resevwa yon edikasyon ki pa sanble avèk lòt. M pa leve konsa. M pa leve m jwenn manman m e nan pale moun mal, nan al ka ougan. M leve m jwenn manman m pral legliz, cheri. So, lè li wè jan de bagay konsa, li fwase l. Sitou li an dèy, sitou li poko fin geri. Sa vle di lè l wè bagay sa yo, y ap blese l. M wè anpil moun ki bezwen fè bòz sou do fanmi an. M wè moun k ap fè, k ap pale, k ap di wi, mwen pran machin mwen sesi. M wè yo. M p ap ba nou exposure a. M p ap ba nou l. M p ap menm site non nou. Dayè m pa menm konn non nou. Toujou kontinye fè makak nou. Toujou kontinye. M p ap ba nou l. Sa m ap di nou guys, e pou m kontinye, manman m sa, se sa k fè m vin la pou m defann li. Premyèman, m pa vin pou m defann li sèlman. M vini pou m pale de li. M vin pou m fè live sa nan bi pou mwen pale. Paske vrè fanatik mwen yo ekri m, yo vle sòti nan konfizyon. Yo vle sòti nan dout. Paske yo vin rive yon kote yo pa ka defann mwen ankò. Paske yo pa gen ase agiman. Mwen fè l pou yo. Y ap ekri m, y ap di m, Chichi, fò di yon mo, fò bagay, fò bagay. E mwen fè l pou moun ke mwen te ye avan, byen avan ke m te yon atis, ke m te yon figi piblik. Paske atis la, se yon tit li ye. Se yon tit li ye. M se yon moun, m gon yon edikasyon ke m te resevwa. M gen yon fanmi. So, piga nou confuse. Wi, Chichi ap fè nou ri. Wi, Chichi gen bèl ti vwa. Wi, Chichi this, Chichi that. Men Chichi se yon moun avan tou. Chichi gon vi prive. Chichi te gen mennaj li. Chichi te gen nèg li. Se pa t relasyon piblik ke l te ye. Se yon relasyon prive ke l te ye. Dayè, m t ap afiche l sou tout rezo sosyo yo pou n te wè. Wi, m konn gen pwoblèm a nèg mwen. Nou konn konnen? Non. Wi, nèg mwen konn fè m dous. Nou konn konnen? Non. Nèg mwen konn ban m pwoblèm. Nou konn konnen? M konn bay nèg mwen pwoblèm tou. Nou konn konnen? Non. Mwen konn sikre nèg mwen. Nou konn konnen? Non, nou pa konnen. Nou pa konn anyen de vi prive m. Sa vle di, se sa k fè m wè ke m pa gen eksplikasyon pou m bay pèsòn moun. Nou konprann sa? M pa gen eksplikasyon pou m bay pèsòn moun. Ke manman m vin lave, manman m te ede m anpil. Wendy, Wendy, m pa vin la pou m pale twòp. M pa vin di twòp bagay. Wendy, Wendy te gen tout pwoblèm sa yo. Wendy se pa yon moun ke m pral afiche. Nou wè? Ansyen telefòn mwen? Sa se iPhone 10 mwen, ansyen iPhone mwen. Tout prèv yo la. E menm Wendy te konn ap di m, cheri filme m, record mwen. Moun ap rele m, e moun k ap rele m yo m ap blòk nou. Moun k ap rele m yo ankò yon fwa, pa rele m, sinon m ap blòk nou. Nou wè telefòn sa, se ansyen telefòn mwen. M gen tout ansyen videyo, tout souvni, tout bagay de prèv, de ex mwen sou li. Men m p ap janm montre nou yo. Nou konn poukisa? Paske se Wendy ki gen pou l pale. Se Wendy. Pa rele m. Talè, talè. Nou genlè pa konprann. Moun pa rele m nan moman. Talè, wè si moun sa rele m ankò, m ap jis blòk li. Wi. Mwen ranje cheve mwen. Paske gon jan pou ye nan dans le live. Ok. Wi. Pou m kontinye, Wendy, Wendy, Wendy pa t ok pandan yon moman. M konn kiyès Wendy ye, se mwen ki t avè l, se mwen ki konn ki moun ke l ye. E sa k fè nou te ansanm. Se paske nou match. Eskize m wi mezanmi. Moun ap rele m pasi pala, m ap fè nou konnen ke gen moun ki pa vle m live, ki pa t vle m live jodi a. Gen moun ki ap ban m konsèy pou m pa monte live, gen bagay pou m pa di, eksetera. Men mwen menm, m se yon grenn nan bouda m ye, depi w wè m fin di yon bagay, mwen kanpe dèyè l. E tout 9 è yo la, 10 è yo la, m pa t panse ke m t ap live. Tout fanmi m ap rele m, gen kèk moun k ap rele m, y ap di m pa di anyen, pa monte live, pa di anyen. Men mwen menm, lè w wè m fin di yon bagay, m kanpe dèyè l. Tout sa w wè m di, m kanpe dèyè l. E konsa m ye, m kanpe dèyè l. Moun yo fè m pèdi nan sa m t ap di a. Tèlman y ap rele m. E m ap di nou ke Wendy pa t twò oke. M pa vin la pou m rantre dans les détails. E jan m te di nou an, sa se ansyen telefòn mwen ki gen tout prèv sou li. Tout bagay nèt. Tout bagay nèt sou li. Men m ap jis kite Wendy klarifye nou, mete les points sur les i, e Wendy ki gen pou l di sa l pou l di yo. M pa pral di twòp. M jis twouve ke yo sal non fanmi m ase, yo sal non m ase. E m pa ka rete nan silans mwen. Gen anpil moun k ap di m pa rete nan silans mwen, paske se pa moun sa ke yo te konnen. M ap di nou ke manman m sa ke y ap rele Manbo a, se manman m sa ke m te pran Wendy lè li te kòmanse kouri nan apatman an, lè li pa t oke. Tout moun konn sa deja. Lè li pa t oke, lè bagay la ap pèsekite l, l ap fè l fè tenten. Se Wendy sa mwen kouri al chèche lakay li pou m pran mennen lakay mwen. Bagay la te kòmanse pran Wendy lakay li. E Wendy, manman m pa t janm al lakay Wendy. Manman m pa t janm al lakay Wendy vin wè m, kò jan nèg la te di l la, nèg djòl si a. Jan m te di nou an, nèg sa si m te jwenn li, nou konn sa m t ap fè l deja. Lè mwen pran Wendy, lè m ale, m pa konprann sa k ap pase Wendy. Mwen jis di ke sa k ap pase Wendy la, m pa konn viv bagay sa yo. M di ke se yon bagay yo fè nan apatman pou Wendy. m pa konnen sa li ye. Mwen pran l, mwen di m pral nan otèl avè l. Lè m pran Wendy, m di m pral nan otèl avè l. Pandan m ap pase bò lakay mwen, m di m pa ka pran Wendy m pral nan otèl avè l, se mwen menm avè l sèlman. Si l gon bagay nan men m, menm sa k te pase yo, kisa m pral fè? Ki moun m pral rele? M di m gen lakay mwen, m pral lakay mwen ansanm avèk Wendy. M pa kyè de anyen, m pral lakay mwen ansanm avèk Wendy. M pran Wendy, m pake machin nan bò lakay mwen, mwen monte ansanm avèk Wendy, mwen ouvè pòt chanm mwen, mwen mete Wendy nan chanm mwen, m monte anlè a, kot manman m, m al di manman m ke Wendy la, e Wendy gon bagay y ap fè l ke m pa konprann, e li gon bagay k ap pèsekite l, bagay la ap fè l pè, m vin la avè l. Manman m t ap lave tèt ti nyès mwen Dora. Manman m kouri pou l kite tèt Dora. M di, non manman, ou mèt kontinye lave tèt Dora, wa tounen aprè. Epi, m al jwenn Wendy. Lè m desann anba a, m di Wendy, manman m ap vin jwenn ou. Wi, manman m se granmoun li ye, menm jan ak tout granmoun. Pran pòz nou pa konnen ke tout granmoun se granmoun. Manman m vini, manman m pale avèk Wendy, manman m wè ke se yon movèz espri k sou li, m pa konnen sa l te ye a. Manman m simen sèl, li voye sèl, li voye al chache sèl pou li, li simen sèl, e li limen lansan, bagay konsa, pou li chase movèz espri. E pou sa m te mennen l lakay mwen, paske se yon granmoun, granmoun ret granmoun. So, Wendy ap di manman m mèsi, mèsi pou tout bagay. An aswè, Wendy dedouble, manman m rete a 2 zè di maten, li pa janm al dòmi pou l ka rete avè m lè Wendy pa santi l oke pou l ka rete avè m. Mwen menm k ap di manman m, ou mèt al dòmi, al fè yon repoze w, si m bezwen w m ap rele w pou w ka ede m. Mwen gen kouzen m, Jean Faustin, mwen gen kouzin mwen Louise, mwen gen manman m, kiyès ankò? Wi, se 3 moun sa yo ki te kanpe avè m. Yo te toujou avè m nan nwit, lè bagay la ap atake Wendy, se yo ki te la ansanm avè m, paske mwen m pa konn anyen. Se yo ki pou t ap kenbe m, paske bagay la ap fè l kouri, l ap toumante li, se yo ki te kenbe l. Kounya la pou moun kanpe pou di wi se manman m ki se, kòman? E manman, pa lougawou non. Manbo, manman m se manbo. Pa manman m non, matant mwen se manbo. Tout moun bezwen fè views sou tèt ti chichi. M ap di nou yon bagay, chichi sa ou wè ki rive kote ou wè l ye la, li poko menm fin rive non. Li pa t pyetine moun, li pa t mache sou moun. Li pa t chèche fè buzz. Li pa t chèche peze moun pou l te moun ke l ye a. Se yon don ke Bondye te ban mwen. E mwen te pèsevere, mwen te pèsevere jiskaske mwen gen non sa a. Sa vle di, fè de mèm, nou menm medya yo, m pa bezwen konnen nou menm ki bezwen fè, nou menm ki bezwen pase, nou bezwen parèt. Fè de mèm pou nou ka yon moun nan vi nou. Paske mwen menm, m pa t mache sou moun, m pa t antere moun, m pa t fè buzz, m pa t fè anyen pou m te moun ke mwen ye a. Eseye fè de mèm. Petèt ke nou te ka yon egzanp. Petèt ke nou te ka yon modèl pou yon lòt k ap vini. E sa fè m plezi lefèt ke mwen chaje modèl, mwen chaje moun kòmsi ki ap swiv mwen, ki ta renmen tankou m, m pa di tankou m, men ki ap swiv tras mwen. Paske mwen menm, m pa t janm fè anyen mal. M pa t janm mache sou pèsòn moun pou m te moun ke m ye a. Alò, m ap di nou, pou la tout dènyè fwa, mwen fè live sa pa pou mwen. M fè live sa pou plis manman m. Paske li still an dèy, li still frajil, gen bagay li ap eseye montre m ke li fòt, men li pa ka, franchman li pa ka pran yo. So, m twouve ke m te tèlman gen yon bon manman, pou m ap gade jan li ede mwen, jan li sipòte mwen. Lè m ap goumen, m pa manje, m pa dòmi. M pa manje, m pa dòmi. E m pa fè anyen. Jis pou mwen sipòte Wendy, je m kale konsa pou nenpòt sa k ap pran l lan pou si l ap pran l, fò l pran m tou. E konsa l te ye. E m ap di nou ke peyi a te lòk nan moman an. Wendy pa t ka, m pa t ka deplase ansanm avèk Wendy. Menm Leyogàn nan peyi Wendy m ta pral avè l. Peyi lòk, moun pa ka monte, moun pa ka desann. So, m te di m pral Leyogàn ansanm avèk Wendy. Premye sa m te fè, m te rele yon marenn li. M rele sè li. Aprè sa, m rele manman l, m rele papa l pou m pale avè yo, pou m fè video call ansanm avèk yo, pou m montre yo nan ki eta Wendy ye. M pa pral rete anpil, m pa gen anpil tan. Ban m wè. M pa gen anpil tan. M pa gen anpil tan pou m pale. E dènye sa m ap di nou, m te gen yon relasyon prive, m te gen vi prive m. M te avèk nèg mwen an prive. M pa t afiche l piblik. Wi, sa te rive ke te gen yon videyo ki te fèt kote ke m ap kouri dèyè l èpòt. Se sa ki te fè nou ap pale anpil. E videyo sa sòti aprè 7 jou. 6 ou 7 jou depi m fin depoze Wendy èpòt. Se aprè tan sa videyo sa sòti. Li pran lari. Wi, videyo a sòti. Ok, m vin pa ka pale avèk nèg mwen ankò. Paske tout moun te gen dout. M voye l ale, m mete l èpòt, m depoze l èpòt. L al jwenn manman l, papa l. Tout moun te gen dout, yo pa konn kiyès ki t ap fè l sa. M pale avèk Wendy 2 fwa aprè bagay la fin fèt, 2 ou 3 fwa. Wi, 2 ou 3 fwa. Aprè sa m pa janm pale avè l, se avèk manman l, papa l ke mwen pale. So, m te di ke sa pa anyen. Petèt ke yo gen dout, yo pa konn kiyès ki t ap fè l. M pa bezwen pale avè l. Wendy ekri m sou WhatsApp. Wendy rele m lè l fèk rive. Wendy ekri m sou WhatsApp ankò. Se yon ti telefòn ke mwen te ba li. M pa t pale avè l vrèman. Se avèk manman l, avèk papa l ke mwen te pale. So, sa se yon kouzin mwen ki vin la. Yon kouzin mwen ki te la avè m. So, sa m ap di nou. Mwen, ya, m gen kouzin mwen ki vin pale avè m la. M pa t gen twòp bagay pou m te di. E jan m te di yo a ke m pa gen twòp bagay pou m te di. M kòmanse di twòp. Jan m di nou an, se Wendy ki gen pou l pale avè nou. Verite a gen pou li eklate o gran jou. Tout bagay gen pou yo eklate, tout pa gen verite ki kache. E mwen menm, m kwè ke si m se manman demon an, si m te manman demon an vre, m pa t ap la nan moman. M pa t ap vivan. M pa t ap vivan. Alò, Wendy te pale avè m. Wendy fè erè li. Wendy potko wè klè, gen bagay li potko konprann. Li fè mizik li, li mete kèk bagay. Aprè sa, li ekri mwen, li rele mwen. Wi, li te eskize l. Wendy te eskize l. Li te mande m padon e mwen te padone l. M te padone l. M te padone l byen avan ke li te vin ekri m, vin rele m. Paske mwen menm, mwen te wè ke l pa t konn sa l t ap fè yo. Paske mwen te avè l nan tout moman sa yo. Alò guys, m pa pral montre anyen. Pandan m ap pale avè nou la, m pa menm gad kòmantè yo menm. M te jis vin pale pou m di kèk bagay, pou m mete les points sur les i. Paske nou pa t ap menm jwenn mwen live. A 9 è, m te deside m di m p ap live paske mwen gen anpil moun ki bezwen pran daso, ki bezwen fè views sou do m, ki bezwen fè like sou do m. M pa t ap deside pale, manman m te di m pa pale. E m te di m ap pale kanmenm, paske m pa yon lach, depi w wè m di yon bagay, m kanpe dèyè l. Dan, m kanpe dèyè l. So, m pa konnen si nou gen pou n pale ankò. E si nou gen pou n pale ankò, se aprè yon live ke Wendy ap fè, aprè pale l ap pale. Aprè yon tweet, m pa bezwen konn sa l ap ye. Paske nan plas sa m fè, nan plas sa ke mwen fè a, se Wendy ki ta sipoze fè l. Si m t ap fè l, m t ap fè l depi lè bagay la te frèch, lè tout moun t ap pale tenten, lè ke Wendy t ap fè videyo, m t ap fè l. Non, m pa bezwen ni buzz, m pa pran nan pwovokasyon, m pa pran nan anyen. M fè l la, se plis pou lave non fanmi m, lave non manman m. Paske m wè non manman m ap site mal, sa vle di se ke se manbo, etc. So, se pou sa m te fè l. Sinon, nou pa t ap menm jwenn mwen live aswè a menm. Dayè dòmi tou nan je m. Epi moun k ap pale tenten yo, kontinye, kontinye. Men, make sure ke lè n ap pale konsa, vin a prèv. Vin a prèv pou n montre ke Chichi se manman demon. M pa gen twòp tan. E m prale. Kontante nou de sa, paske nou pa t ap jwenn mwen live aswè a. Maten an, alò. Nou pa t ap jwenn mwen live. Gen anpil moun ki konseye m pa monte live. Men mwen menm, depi w wè m fè yon bagay, depi w wè m di yon bagay, m kanpe dèyè l. Avan m di l, avan m fè l, mwen reflechi. M pa bezwen konseye, m pa bezwen anyen. Depi w wè m di l, mwen fè l, m kanpe dèyè l. Li gentan minwi 45, m pa gen tan pou m pèdi ankò. Sa e lè dòmi l ye. M pa menm gen anyen nan tas la ankò. Ban m depoze l. Thank you guys. Mèsi paske nou te live ansanm avè m. E m pa gen anyen m pral montre, m pa gen anyen m pral pwouve. Sou ti tèt telefòn sa a nou wè la, ansyen iPhone mwen an, li gen tout bagay ke m te ka pwouve nou. Non, nou pa Bondye. Nou pa Bondye. M gen pou m al jije devan Bondye. Nou pa Bondye, m pa vin nan tribinal. E Wendy tou se te nèg mwen l te ye, m pa gen pou m al mete imaj li nan lari, m pa gen pou m al di kwakseswa. Paske nou te gen yon relasyon prive. Nou te, m ap repete pou nou, nou te gen yon relasyon prive. Lè nèg mwen te konn ap ban m pwoblèm, nou pa t janm konnen. Lè m te konn ap bay nèg mwen pwoblèm, nou pa t janm konnen. Lè nèg mwen te konn ap fè m dous, nou pa t janm konnen. Lè m te konn ap fè nèg la dous tou, nou pa t janm konnen. Sa vle di la, gen bagay nou pa oblije konnen. Se Wendy ki pou vin di yon mo, ki pou vin klarifye kèk bagay. Si nou vle voye monte, se bagay ki gade nou. Si nou vle pale, sa se bagay ki gade nou. Men, m te gen yon relasyon prive, m pa t gen yon relasyon, e kòmsi m pa t ekspoze relasyon m. Se prive l te ye. Nou tande? So, si gon bagay pou di, se Wendy k ap di l. Next time nan. M pa menm rantre dans les détails. Si m ta gen pou m di, m t ap di twòp. Men m p ap rantre dans les détails. Wendy, please, bay fanatik ou yo eksplikasyon sou sa k te fèt la. Menm lè w pa fè yon live, menm lè w pa fè yon videyo. W a fè yon tweet pou eklèsi yo. Mwen menm, m p ap janm manman demon. M pa manman demon. M pa t manman demon. M p ap janm manman demon. E m p ap janm manman demon. Paske kè m pur. M twò bon.